si m pa pale aswè a m ap toufe. Ou wè sa kidnaping yè a? Kidnaping yè a, m ap konkli avèk kesyon bagay kontenè yo, ok? Men m ap di sa, m ap di 2 mo sou dabò kidnaping nan. Kidnaping yè la, m ap swiv li sou radyo kominikasyon, e sa ke m di bravo a mesye CRO yo ki te fè travay yo. E se a polisye m ap swiv kidnaping yo, nèg yo di yo menm si nèg yo antre Vilaj de Dye avèk moun yo kidnape a, yo menm bò kote pa yo, yo pa gen plas yo anndan lapolis nasyonal. Paske li pa posib pou jan w di a Henry, lapolis okouran de kidnaping nan pral fin fèt, nan moman nan, bon m pral di w nou de bagay, depi lè machin yo ap sòti Vilaj de Dye, lapolis okouran. Sa vle di lè kidnaping nan fin fèt, tout baz okouran kidnaping nan fèt Henry. Mwen pa ka konprann nan tout espas sa yo ki gen pwen fiks, ki genyen de bakòp, ki gen tout atiri ki genyen nan lapolis nasyonal la, nèg lame, bon wè m mete nèg lame tou, k ap fè vire won. Wi, USGPN, USGPN ki la channmas. Ah brother Henry, mwen di w nèg yo pase tout kote nèt! Tout kote w di yo Henry se bon bagay, e bon enfòmasyon w bay la. Nèg yo rive, fò m di w tou, kidnaping nan gen polisye ladan l, èske w konprann? Kidnaping nan gen polisye ladan l, e pa bandi ki annik vin fè kidnaping nan. Ok, se de pwofesyonèl, se de nèg ki anndan enstitisyon an, ki ap fè afè pa yo, ki avèk de bandi. Paske bandi a p ap pran lari konsa san pa gen de twa polisye ansanm avè l. De polisye aktif e nèg yo gen je, nèg yo nan machin e ann di Prado bèj la ak tout pikòp la, yo genyen sirèn. Donk sa vle di ke men alèt la bay, depi alèt bay pa gen kesyon de ni sirèn, ni jewofa, ni ankenn lòbèy, lesansyèl se aji. Men se trè malere, sa n konstate yè a, kidnaping sa k fèt, kidnaping spektakilè sa ki fèt yè la, se ke lapolis ajenou. Nan moman n ap pale la, Henry Guerrier, fò m di w ke anndan divès komisarya, gen de polisye ki fache anpil paske yo pa rive mate kidnaping sa, paske yo te gen enfòmasyon. Èske w konprann? Te gen enfòmasyon nan tout, e CRO te fè travay pa l la, mentnan il revient aux différents backup, aux différents PF. Paske PF yo menm anpil fwa tou, yo fè yo kanpe yon kote. Men, imedyatman ke PF la kanpe yon kote, li gen enfòmasyon an, ou konnen, ou konn bagay ki pase nan lapolis la la? Si yo deplase Henry Guerrier, èske w konnen y ap sanksyone yo? Dayè, avan yè, tout yè m t ap diskite avèk nèg yo nan yon seri de PF sou menm pwoblèm sa a. E se sa k fè w wè, yè, gen polisye ki tèlman vekse, yo sou, yo nan PF la, yo pa ka deplase paske yo pa resevwa lòd. E se sa k fè, maten an, nan entèvansyon mwen, mwen te kesyone, oke, la présence du directeur départemental de l'Ouest de la police nationale, la présence du directeur central de la police judiciaire, le directeur de la police, le directeur central de la police administrative, DCPA. M pa ka konprann sa a, pèsonèlman, m pa ka konprann sa a. Mwen menm ki la a, de senp sitwayen ki byen avèk de polisye, yo gentan okouran de tout bagay k ap pase a. Mwen menm ki te avèk de polisye, n ap viv kidnaping nan. Jis lè m gentan fè pòs sou stati mwen, mwen di bare anwo, bare anba pou n wè kòman n te ka bare nèg yo. Henry Guerrier, ou konn nèg yo rive nan Vilaj de Dye? D'une part, yo sòti nan vilaj, y ap sòti nan vilaj, yo al pran moun nan, et d'autre part, yo antre avèk moun nan, alò avèk moun yo, pami yo, yon jounalis. Alò, m pa pale la paske gen yon jounalis nan bagay la non, se paske se ekeran, ok, e mwen gen enfòmasyon ke gen de polisye ki enplike afon nan sa k pase ayè a. E sa k fè, mwen mande pou ke gen yon ankèt ki fèt, ok, gon ankèt ki fèt, ki mennen nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, spesyalman, ok, o nivo de la direction départementale de l'Ouest, o nivo de la DCPA, o nivo de sèten bakòp, o nivo de sèten prefiks, pou mennen konnen, pou kapab konprann sa k pase a. Ezayi, kòm ou te nan lapolis, ban m di w, kisa k eksplike kòmsi Lè on bandi oubyen on nèg kidnape on moun epi l vòlè machin nan, poukisa lapolis pa mete lis machin ki pèdi a tout plak yo pou rann li piblik omwen peyi a ka ka konnen? Sa on detay li ye mesye. Machin vole, machin nèg pran, poukisa yo pa mete on lis, lis sa piblik, tout moun konn tout plak ki vòlè? Enben, ban m di w yon bagay Henri Guerrier. E nan nivo lapolis la, chak moun ap fè yon bagay. Sa vle di. Peyi fini men. Esaïe ou la? M pèdi Esaïe. César mèsi anpil. Mesye mwen Ah? Ou pèdi espwa. Mesye li pa posib. E kòmsi wè pa gen moun nan peyi. Pa gen anyen k ap regle mesye. Hein? Ou pèdi espwa. Pa gen anyen k ap regle. Mwen mwen m pa m pa konnen non. E on nonm ou vin la chak swa petèt ou vin pale. Epi men nouvèl yèswa ki kraze moral mwen depi maten ki fèm metem nan eta sa mesye m pa janm byen. Ou ka remake m vin nan mikwo a m pèdi punch lan. Èske w konnen tout zam lapolis ap sezi la ak minisyon yo? Mesye nap koute m? Nou la wi. Nou sur? Èske w konnen tout zam, minisyon avèk sa Èske w konn pou lapolis sa itilize l fò l jwenn pèmisyon blan an? Ok. Hein? Fò l jwenn pèmisyon blan. Pèmisyon ameriken. Blan an. Zam y ap sezi, minisyon y ap sezi. Pou l itilize yon grenn. Fò l gen pèmisyon blan an. La, lapolis la pa pou nou, ou konn sa? Nou te konn sa tou? Wi, m konn sa. M konn sa depi lontan, monchè. Nou te konn lapolis la pa pou nou? M konn sa. Se lapolis blan an. Blan, blan meriken. Ou te konn sa? Wi, lapolis blan meriken. Nou, nou, nou pa t janm, ou pa t janm konn sa ou menm? Antouka, si n panse n ap soti konsa, nou wè peyi, bèl peyi, pa vre? E dayè nou pa menm gen dimansyon. Epi ou konn sa k te nève m ankò? Ou wè de twa moun chita nan yon otèl, Ariel, Magalie, epi y ap ri kòmkwa moun sa yo, kòmsi moun sa yo, y ap detèmine avni mwen menm, Guerrier Henry. Kòmsi moun sa yo, se yo k ap detèmine kijan Ayiti pral ye pou mwen. Se yon mank dega, monchè, yon frekansite. Dayè moun sa yo pa gen okenn lyen avè m. Yo chita nan yon reyinyon, y ap detèmine kouman yo pral pran pouvwa. Kouman yo pral separe pouvwa a. E pa nan otèl sa yo te wonfle André Michel la? E Karibe yo te ye? E Karibe yo te ye. Men se yon mank dega, mesye. Wi. Ayisyen, ban m mande w, èske yon moun, ban m mande nou yon bagay. Gen de nèg ki isit ki di tèt yo entèlektyèl. Mesye, Boukante lapawòl. Lè yon entèlektyèl ap mache sou fatra, l di anpil wi, mesye. Lè w se entèlektyèl epi w ap gade toutotou de ou, ou nan yon enstabilite, ou pa menm gen kapasite. Si se kòmsi m ap di, inivèsite, kote, kot memwa ki prepare? Yo, yo, yo yon kote. Yo la, yo la, yo, yo nan fakilte yo. Nan tout peyi sou latè, lè gen de sitiyasyon difisil, nan inivèsite a, rale yon bagay pou l rezoud yon pwoblèm. Paske gon bann pwoblèm ke etidyan an, atravè memwa l, li rezoud, li fè, li fè de pwopozisyon. M pa konnen non, mesye m ap ban nou verite. M gen lontan depi m ap fè emisyon, nou menm nou, nou fè, ou fèk parèt Juno, Valestin gen, pral gen 5 an byento. Mesye, nou ret anpil pou n fè. Nou gen enterè pou n kontinye pou n fè l. E m ap di nou sa piblikman aswè a m konte sou nou.